Ok, jodi an nou pral aprann Mwen Kwè by Delly Benson. Ok, so, li nan kisa? Nan kle sa, bouton sa, whatever. Nan sa li ye, right? So, men chord yo, right? Premye chord lan se yon B. So, 3 bouton sa yo. Apre sa, dezyèm chord lan se sa, bouton sa, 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 avèk sa, ansanm. Avèk twazyèm chord lan se sa, sa, avèk sa. So, 3 sa yo. This. Alright. Ok. Epi gon lòt chord ankò w ap jwe. W ap jwe chord sa. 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 Avèk sa. Ok. So, men premye chord lan. Men twazyèm chord lan. Katriyèm chord lan. So, alright, twazyèm chord lan se sa, alright. So, chante a ale. So, sa m fè la se, so, Alright. Epi gon lòt pati ki fè. Lòt pati a fè. Alright. Lòt pati a ale konsa. There it goes. It goes. Lòt pati a ale. Alright, so, pati sa la ale. Sa ki di, mwen konnen ou gen tout pouvwa. So, l ale konsa. So, chord sa, sèl 3 chord sa ou jwe. Ou jwe 3, ou jwe chord, premye fwa, li gen 2 pati ladan. Premye fwa ou fè sa, apre sa ou fè sa, apre sa ou fè sa. Dezyèm fwa ou fè sa, ou fè sa, and apre ou fè sa. So, Alright. Sa, epi sa se tout chante an. Alright. Si w gen kesyon, comment mwen, e m ap tape nòt yo pou ou. Li easy. Alright. E premye pati an ankò, ban m revize l pou nou. Sa k di, Senyè, m konnen w se Bondye. L ale. So, premye fwa w jwe sa, premye fwa w jwe sa, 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 avèk sa. Alright, dezyèm fwa w jwe sa. Avèk sa. Avèk sa. Alright, so ale. Non. Wi, epi sa se tout chante an, wi, se ou nan kle sa. Alright. That's the scale.